Byenvini chanèl Impodzan, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou top 10 chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide an e abone a chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Fè sa kounya se gratis paske ou pap peye yon goud pou fè sa. Anpil aktris ki nan sinema ayisyen an gen yon chanèl YouTube jis pou yo ka poste videyo prank, videyo vlog. Men konsa tou gen anpil nan yo ki jis kreye chanèl lan pou yo poste feyton sou li. Byen ke gen anpil chanèl aktris ayisyen ki poko rive depase 500 000 abone sou YouTube, se si ke gen anpil nan yo ki nan wout pou yo fè sa. Si toutfwa w ta vle pou pawòl sa respekte, se kontinye abone ak chanèl yo an koz yo merite sa. 10 chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube, gade videyo an jiska lafen pou w ka konn tout bagay. M pran tout kategori a nèt jis pou nou ka konn top 10 aktris feyton ki gen plis abone sou YouTube. Blondine, Camène ou ankò Chanel Rosia pa patisipe nan top aktris feyton ki gen plis abone yo sou YouTube. Nimewo 10, Louis Islande, li poste videyo vlog e videyo prank e ak anpil lòt videyo ankò. Chanèl sa kreye depi 21 me 2016 e li gen 71 700 abone sou li nan moman ke map pale la. E li se dizyèm chanèl ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 9, Christelle Etienne pou pi senp, Christy. Li poste anpil videyo feyton sou chanèl li an, map kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo a nou ka pase vizitel. Chanèl sa te kreye depi 4 jen 2018 e li gen 89 300 abone sou YouTube e li se nevyèm chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 8, Estime Aniela pou pi senp, Annie. Annie poste anpil videyo sou chanèl li an e nap menm jwenn yon show sou chanèl li an ki rele. Don't lie to me show. Chanèl Annie an kreye depi 23 janvye 2019 e li gen 92 900 abone sou li e li se uityèm chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 7, Tania Joseph pou pi senp, Tania. Li poste anpil bèl feyton sou chanèl li an, map kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo an, nou ka pase gade l. Li kreye chanèl li a 26 novanm 2018 e nan moman ke map pale a li gen 111 000 abone sou chanèl li an e Tania Joseph se setyèm chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 6, Jules Jessica Annabelle pou pi senp, Annie. Li poste anpil videyo feyton sou chanèl YouTube li an ki vrèman enteresan. Map kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo a nou ka pase vizite l koz feyton yo vrèman enteresan. Li kreye chanèl li a 16 jen 2016 e li gen 111 000 abone nan moman ke map pale a e Annie se feyton ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 5, Widiana Boudin. Li poste anpil videyo sou chanèl li an men gen anpil nan yo ki se videyo prank, videyo vlog e videyo zen. Chanèl li a te kreye 15 me 2016 e nan moman ke map pale a li gen 112 000 abone sou YouTube e li se aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 4, Win Christoo, li gen yon bèl feyton chanèl li an ki rele Regrè lavim. Se vre ke li pran anpil tan poul poste feyton an men sa pa anpeche moun yo toujou renmenl koz feyton an vrèman enteresan. Win Christoo kreye chanèl li a 21 me 2019 e li gen 127 000 abone nan moman ke map pale a e Win Christoo se katriyèm aktris feyton ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 3, Milova Fentz. Milova Fentz gen 2 chanèl YouTube, yonn rele Milova Fentz e lòt la rele Milova Show. Men se de pi gwo chanèl la nap pale ki se Milova Fentz. Milova Fentz poste anpil bèl feyton sou chanèl YouTube li an ki vrèman enteresan. Map kite link feyton li yo nan deskripsyon videyo an, nou ka pase vizite l koz yo vrèman enteresan. Milova Fentz te kreye chanèl li a 16 jiyè 2018 e Milova Fentz gen 180 000 abone sou YouTube. E Milova Fentz se twazyèm aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Fednaelle François. Fednaelle François poste anpil bèl feyton sou YouTube, map kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo an, nou ka pase vizite l koz feyton yo vrèman enteresan. Li te kreye chanèl li a 7 out 2019 e nan moman ke map pale a, Fednaelle François rive depase 200 000 abone sou YouTube e Fednaelle François se dezyèm chanèl aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Nimewo 1, Alexandre Esther pou pi senp, Jenny Queen. Jenny Queen poste anpil feyton sou chanèl li an, map kite link chanèl li an nan deskripsyon videyo an nou ka pase vizite l koz feyton li yo vrèman enteresan. Li kreye chanèl li a 18 avril 2018 e nan moman ke map pale a, chanèl li a rive depase 223 000 abone sou YouTube e li se premye aktris ayisyen ki gen plis abone sou YouTube. Se te top 10 aktris feyton ki gen plis abone sou YouTube. Pa ezite abone ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch lan pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. E babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Youn Prod.